Ban m di nou yon bagay, nou pa t konn sa, m pral di nou l jodi a. Ou wè ou menm zanmi m, k ap plede riske vi w soti Brezil, soti Chili, pou al pran forè, pou al rive Ozetazini pou panse ke se senpleman la lè w rive yo pral di w dyaspora, la lè w rive ou pral gen valè, ebyen ou manti. Ou wè kèlkeswa peyi di mond, ke ki gen dlo, ki gen dife, il sifi ke ou konn sa ke w vle. Ou konn ki kote w soti, ou konn ki kote w vle rive, ebyen w ap reyisi ladan l. Ou wè mwen menm, m pa lòt kote, la nan Repiblik Dominikèn nan, jodi samdi la, m ap enjoy mwen, men sa m ap bwè, konprann, m avèk pitit fi m nan pisin nan la, epi m ap enjoy mwen. Sa se nan lakou lakay mwen, m pa ni peyi al lòt kote, la nan Repiblik Dominikèn nan. Ou wè si peyi m te bay moun valè, m t ap lan peyi m, swa m lan yon rivyè oubyen m t ap lan yon, m pa konn kote m t ap ye, swa lan douch lakay mwen m t ap enjoy mwen, bwè kleren. Men pliske peyi m pa gen sekirite, yo pa bay moun valè, se yon bann vagabon k ap dirije, m oblije kay vwazen an. Mezanmi, m retire sa lan tèt ou pou panse ke se senpleman Etazini ki ka fè w byen viv oubyen Lafrans, Kanada, konprann? Se pa sa yo. Il suffit ke w konn sa ke w ap fè. Kèlkeswa kote w rive a, depi w legal, ou respekte tèt ou, w ap byen viv. Fè l menm jan ansanm avè m, w ap wè yon bagay. La lan Repiblik Dominikèn m ye, lan lakou lakay mwen wi, m ap enjoy mwen, m ap bwè gwòg mwen ak pitit fi m ki lan pisin nan ansanm avè m. Konprann? Baby, vin vini. La papi l ap enjoy li. Nou pa lòt kote, nou pa Etazini, ni n pa Lafrans, ni n pa Kanada. La Repiblik Dominikèn nou ye, n ap enjoy nou. Sispann met lan tèt ou se Etazini ki ka fè w byen viv. Konprann? Etazini se pa li ki paradi an. Ou wè paradi an, se lè w ap travay, w ap fè kòb epi w ap enjoy. Kèlkeswa kote w ye lan mond lan, mwen, m lan pisin lakay mwen avèk pitit fi m, m ap enjoy mwen. Sispann riske vi w tande zanmi m. Al pase lan forè fè bèt manje w, epi lè w, bon chans pou w lè w pa, bèt pa manje w, lè w rive yon kote, yo depòte w. Ou Ayiti wi.